got the baddest bitch out of the city. She got my name on top of her titty. Salut tout moun, kijan nou ye? Jodi a map di nou byenvini sou nouvo chanèl pa w la ki se Trap J. Sou chanèl sa, m pral pote anpil enfòmasyon pou nou de sa kap pase nan mouvman rap trap, spesyalman nan mouvman mizik la. Nan videyo jodi a, m pote enfòmasyon pou nou pou m pale nou de rapè sa ki te fè anpil pale de li nan mouvman rap lan. M fè videyo sa pou nou paske m kwè anpil nan nou apresye l e renmen tande mizik li. But domaj li te arive jwenn lanmò l tou dènyeman la kote yo te tire sou li nan California, rapè sa pa lòt ke Pop Smoke. Avan m kòmanse videyo jodi an, m ap di w peze bouton ou wè ki an wouj la ki make abòne oubyen subscribe. Si w abòne kounya la pandan w ap gade videyo sa la, m pap ba w manti, w ap ankouraje m pou m pote plis enfòmasyon pou ou. M ap voye yon gwo mèsi ba ou menm paske w te abòne, kounya ann ale pou videyo a. Bashar Baraka Jackson ke nou plis rekonèt sou non Pop Smoke, se yon jèn rapè ameriken ki fèt le 20 jen 1999 a New York. Pop Smoke te grandi nan yon fanmi kote papa l se Panameyen avèk manman l ki se Jamayikèn. Pop Smoke te leve a Brooklyn kote l te kòmanse ap jwe baskèt nan lekòl li, jiskaske yo te mete l deyò lekòl li lè l ta fè uityèm ane akoz li t al lekòl la avèk yon zam sou li. Aprè yo te fin met Pop Smoke deyò lekòl la, li te kòmanse nan mouvman vann dwòg la, yon fason pou l te ka achte bagay li bezwen. Daprè Pop Smoke, lè l te gen laj de 16 an, li te gentan ap kondi yon BMW ki koute jiska 40 mil dola ameriken. E se pa tout timoun ki apèn gen lisans yo ki gentan ap kondi yon machin ki vann pri sa yo. E l te tou kite yon konsèy tou ki vrèman atiran, kote l te di, Ou renmen bèl bagay, ou dwe fè kèk bagay pou posede bèl bagay. N a di m kisa n panse nan espas kòmantè a. Karyè mizik Pop Smoke se te konplètman yon aksidan paske l pa t janm panse si l t ap janm ka devni yon rapè nan lavi. Karyè mizik Pop Smoke ta pral kòmanse an 2018 pandan l t al vizite yon estidyo avèk yon zanmi l ki rele Jay Guapo. Kote Jay Guapo ta pral record yon mizik e Pop Smoke li menm te tou deside ale avè l. Lè yo rive nan estidyo a, Jay Guapo li menm li te arive fimen twòp, kote dòmi te tou pran l. Pandan Jay Guapo t ap dòmi, Pop Smoke li menm kisa l fè? Li te deside download yon beat sou YouTube epi l te kòmanse ap rap sou li, jiskaske l te rive fè siksè mizik sa ki titre MPR la, ki vle di Money Power Respect. E mizik sa anpil moun te renmen l, Pop Smoke li menm kisa l fè, li te kontinye travay. Jiskaske l te soti dezyèm mizik li an ki titre Welcome to the Party, mizik sa li menm p ap ba nou manti, li te fè anpil hit pou vakans 2019 la. Jiskaske Nicki Minaj li menm te arive fè yon remix pou mizik sa. Aprè mizik Welcome to the Party an, Pop Smoke li menm te arive fè yon pakèt gwo hit ankò, tankou mizik li ki rele Dior a ki gen plis pase 70 milyon views sou YouTube nan moman la. Daprè Pop Smoke, non atis li an soti de non yo te konn ba li lè l te piti, ap jwenn tankou Papa, ke yon non ke grann li te konn ba li lè l te piti, avèk Smoke ke yon non zanmi l yo te konn rele l. Epi l tou fè yo fè yon sèl ki vin soti Pop Smoke. Grandma called me Papa, like, you know what I'm saying, since a kid. But my name on the street when I was a kid was Smoko Guap. Like, that was my IG. So the homeboys didn't want to call me Papa, so they called me Pop. And they just mixed the pop with the smoke. And it just came as one. Pop Smoke tou te konn gen kèk ti pwoblèm avèk lajistis menm jan pifò atis yo ye a. Le 17 jen 2019 ki te pase a, lapolis te arive arete Pop Smoke kote yo te akize l de vòl. Akizasyon sa se paske Pop Smoke pandan l te California, li te lwe yon Rolls Royce pou l te ka choute youn nan mizik videyo l yo, a kondisyon ke l ap pote machin nan tounen nan dezyèm jou. Pop Smoke genlè pa t gentan pot machin nan tounen nan dezyèm jou an, jiskaske l te pran machin nan, li kite California epi l vin New York avè l. Jiskaske lapolis li menm te vin dekouvri machin nan kay manman Pop Smoke nan New York. Aprè arestasyon sa, Pop Smoke te lage nan menm jou an, aprè l te fin peye yon sòm de 250 mil dola ameriken. Nan karyè mizikal Pop Smoke, n ap jwenn li te gentan gen chans pou l soti 2 albòm. Premye a ki te titre Meet the Woo avèk dezyèm nan ki te titre Meet the Woo nimewo 2, ki te gen atis sou li tankou Fivio, Lil Tjay, A Boogie avèk Quavo. La nou rive nan pati ki pi tris nan videyo a, ki se lanmò Pop Smoke. E wi, li te desede a laj de 20 tan. Pop Smoke te desede a laj de 20 tan nan Beverly Hills nan yon kay ke l te lwe pou l te pase vakans avèk yon zanmi l ki te rele JD nan California. Kote 2 moun kagoule te antre anndan kay kot Pop Smoke te rete avèk zanmi l lan, aprè yon ti moman, plizyè kout zam te kòmanse ap tire. Jiskaske Pop Smoke ta rive pran 2 bal epi 2 moun sa yo ki te kagoule a, yo soti kouri kite kay la. Lè yo gentan kouri lopital la Pop Smoke, men domaj li te gentan desede nan lopital la ki se lopital Cedars ki nan California. Youn nan rezon ki te fè ensidan sa rive, se akoz Pop Smoke avan krim sa te fèt sou li a, se akoz li te poste yon videyo sou story Instagram ni kote l t ap moutre yon nouvo machandiz ke l te achte. Move chans pou li, valiz sa ki te gen machandiz lan ladan te gen adrès kay Pop Smoke sou li e adrès la te tou parèt nan videyo a. Jiskaske moun sa yo te arive jwenn kay kote Pop Smoke t ap viv la. Pou moman la lapolis poko janm ka jwenn moun ki te touye Pop Smoke la, E m pwomèt nou depi news lan tonbe, m ap fè nou jwenn li byen bonè. Pou m met fen nan videyo a, m ap di w mèsi paske w te gade videyo m nan jiska lafen, epi m ap di w peze bouton abone oubyen subscribe la ki an wouj. Pa bliye aktive klòch la pou pa rate youn nan videyo ke n ap upload yo, pou w ka jwenn plis enfòmasyon sou sa k ap pase nan mond rap la. An pasan, m ap di w pa bliye pataje videyo a avèk fanmi w, zanmi w sou telefòn ou ak gwoup WhatsApp ou pou w ka ede nou avanse pi plis. M ap tou di w mèsi pou konpreyansyon w. Bye bye, n ap wè ankò pou yon nouvo videyo.